Vin pran swen vizaj mwen ansanm avèk mwen. Alo la fami, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pral pran swen vizaj mwen. Sa se yon maten avan ke mwen al travay, mwen leve pi bonè pou mwen te kapab pran swen figi m. Avan sa, figi m te konn gon seri de bagay ki konn ap leve ladan l, sitou lè mwen te konn strese anpil, li te konn vrèman gon bann bagay k ap leve ladan l. E m sonje tou lè mwen te fè depresyon an tou, te gon pil bagay ki te ap leve sou po m. Men Bondye fè gras, li geri m. E youn nan bagay ke Bondye aprann mwen apre sa, se ke mwen sipoze pran swen tèt mwen. Mwen sipoze pran swen enteryè kòm eksteryè. Dan le sans ke enteryè la, pou mwen nouri avèk lapawòl, pou mwen priye, pou mwen medite. Men, eksteryè a, kò mwen, fòk mwen pran swen li. Paske kò m se tanp Sentespri. Donk, kò m sipoze toujou rete pwòp, kò m sipoze toujou rete bèl, figi m sipoze toujou rete byen bèl. Donk, se sa. E sa ede m anpil, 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 anpil. E lè m leve, mwen pran swen vizaj mwen avan ke m al travay, oubyen avan ke mwen soti. E defwa, m pa menm soti menm, mwen leve, mwen fè skincare routine mwen. Mwen bay tèt mwen yon nouvo abitid. E sensèman, m pa regrèt abitid sa ke mwen bay tèt mwen. Gon pawòl m konn toujou tande moun ap di, vizaj nou se paspò nou. Alò, si vizaj nou se paspò nou, vizaj nou sipoze toujou rete fre. E se pa menm lefè ke vizaj nou se paspò nou, men se paske kò nou se tanp Sentespri. Donk, si Sentespri abite nan nou, nou sipoze fè tout efò pou nou kapab kenbe kò nou vrèman fre, pou figi nou kapab toujou rete fre. Se bèl bagay, guys. E sa ap ede nou anpil, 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 anpil. L ap gen yon efè sou nou menm. Ofèt, lè nou pran swen tèt nou. Lè m leve pou m pran swen tèt mwen, guys, lè m ap fè skincare mwen, mwen mete yon mizik oubyen mwen konn ap tande mesaj. E defwa, mwen konn leve tou, sa depan, lè mwen fè mask, mwen konn pwofite li Bib mwen, epi pase tan ak Bondye malgre m ap fè skincare mwen. Paske pa gen anyen ke w ap fè ke w pa ka envite Bondye ladan l. E mwen envite nou fè eksperyans sa. Ou pa bezwen gwo lajan pou pran swen tèt ou. Ou pa bezwen achte bagay ki chè chè pou pran swen tèt ou. Ou kapab kòmanse avèk sa ke w genyen an, youn apre lòt. Mwen sonje lè m te kòmanse, mwen pa t achte tout bagay mwen yo yon sèl kou, mwen achte yo youn pa youn, jiskaske Bondye te pèmèt mwen achte plis bagay. Donk, se yon fason tou pou w kapab apwoche w plis de Bondye tou. Paske se yon moman, jan m di a, ou ka ap tande mesaj. Ou ka ap reflechi tou. Se yon moman kote ke ou kapab priye tou. Donk, mwen envite nou vrèman pran swen tèt nou, guys. A wi, mwen montre nou menm, m pa konnen, sanble se yon likid ke mwen te lave men m, ki fè men m konsa, li fè po m vin sèch, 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 li fè po m te vrèman irite, paske m gon po ki ekstrèmeman sansib. Guys, mèsi paske nou te gade videyo sa, mwen renmen nou.